Preview. Gwo bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade videyo a. Nan videyo sa, mwen vin montrew, ou di mwens mwen vin pataje avèk ou yon mwayen fyab e garanti kote ke avèk telefòn ou an, ou kapab achte minit voye bay moun Ayiti. Sètadi rechaje kont telefòn zanmiw, fanmiw, mennaj ou san ou pa bezwen deplase, san ou kite travay ou, kite kay ou, pou kapab fè sa. Ou kapab itilize teknik sa pou rechaje pwòp telefòn ou an menm tan, kèlkeswa nan peyi ou te ka ye nan mond lan. Men avan nou al nan videyo a, m ap mande w yon grenn bagay. So, klike sou ti bouton ki make s'abonner a, oswa subscribe si telefòn ou an an anglè, e aktive siy klòch lan pou pa rate tout dènye videyo m ap gen pou poste yo. San n pa pèdi tan ankò, an nou al nan videyo. Pou nou kapab fè sa, se trè senp. Nou bezwen yon browser oubyen, jan m te ka di, yon navigatè. So, li gen dwa Chrome, li gen, pe enpòt navigatè ou gen sou telefòn ou an. So, sa w abitye fè rechèch sou li a. Donk, mwen menm se Chrome m ap itilize, m ap just klike sou Chrome. Donk, lè m rive sou Chrome la, so, m prale nan ba de rechèch, padon, nan ba de rechèch sa la. Donk, m pral tape e top up. Bon, la ou gentan ban m ni. Tout fason, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. M ap klike sou li. E, ale. Donk, vwala, nou prale nan premye opsyon an. Ban m seleksyone l pou nou. Donk, lè nou klike nan premye opsyon an, nou pral genyen lòt bagay m apral mande nou pou nou fè. Donk, nou prale gade anlè, anwo adwat la. Li gen dwa se 3 ti pwen, men mwen menm se ti flèch wouj e blan ki nan wond wouj la la. Donk, m ap klike sou li, epi nou pral chwazi vèsyon òdinatè. Donk, la nou kapab wè tout fonksyonalite website la. Nòmalman, yo gen aplikasyon, men m konnen se pa tout moun ki gen espas sou telefòn yo, ou konprann, pou nan telechaje aplikasyon, tout sa. Brèf, la nou pral gen pou nou chwazi, pou nou klike sou acheter maintenant. Acheter maintenant. Donk, pou nou kapab achte, nou klike sou acheter maintenant. La, lè nou rive la, n ap gen pou nou enskri. N ap gen pou nou enskri. Oh, sorry. E, donk, la, m te deja, kòm m te deja enskri sou website la deja. Nou wè, bonjou Jameson, tout sa. La, sa n ap gen pou nou fè, sa n ap gen pou nou fè lè nou fin konekte account nou an. E n ap gen pou nou klike sou chwazi yon peyi. Sa vle di ou pral chwazi peyi kote moun nan ou pral voye minit lan pou li a. Ok? Mwen, pa egzanp, m ap viv Ayiti, donk se pou tèt mwen m ap achte minit lan. Donk, e, so, jan m te di nou an, website la vrèman fyab, so, sa fè plis ke 4 mwa depi m ap itilize l. Donk, se Ayiti, m ap tape Ayiti, sa vle di si moun nan Chili, li Sendomeng, ou just tape peyi a. La yo mande pou m mete nimewo telefòn moun m ap voye an minit lan pou li a. Mwen, m ap mete nimewo an, 33 an. Ok. Donk, la, m fin mete nimewo a. Yo mande m, èske se sou Natcom oubyen Digicel? Èske se Natcom oubyen Digicel? Donk, se Natcom. M klike sou li. Donk, yo mande w kounye a la, ki fòfè w ap pran. Donk, gen plizyè fòfè, se pa ou menm ki pral rete pou di m konbyen, ou wè. Yo ba w yon opsyon, yo ba w plizyè opsyon, ou ka achte pou 5 dola, 10 dola, 20 dola, 7 dola, 15 dola. Donk, la, m pral achte pou 5 dola. Yo bay yon avantaj kote yo ap ban m 1 gigabay entènèt, plis ankò ap ban m 50 minit pou m rele Etazini e Kanada. Donk, m ap achte pou 5 dola. Donk, lè m fin klike sou pri a, sou pri m ap achte a, y ap ban m 462 goud, 462.5 santim. E vwala. Donk m ap klike sou suivant. Anba. Kounya la, la yo di nou, yo montre nou destinatè montan, destinatè nimewo telefòn nan, kantite kòb moun nan ap resevwa, 468 goud pou konbyen, pou 5 dola. So, kounya la, n ap klike sou, n ap klike sou procéder au paiement. La, kounya la, nou pral chwazi kounya la. Sa ke m pa t di nou, donk pou nou kapab achte, nou bezwen yon debit card, oubyen nou kapab peye pa PayPal, oubyen yon kat de kredi. So, mwen menm, m chwazi, paske m pa vle twò rantre tout enfòmasyon detay sa yo. Donk, m gen yon account PayPal, e account PayPal mwen an konekte ansanm avèk debit card mwen an. E m ap klike sou PayPal pou m peye, paske m abitye achte ladan, men ou menm ou gen dwa chwazi sou kat de debi, tout sa. Donk, sa pran yon ti tan, ban m fè yon ti kanpe pou m pa pran, pou videyo a pa dire twò long. Donk, la ou mande m, èske m gen yon kont PayPal? M pral di wi. Donk, m gen dwa te mete kat de debi m nan la dirèkteman, men m pa chwazi fè sa. Donk, paske li pa nan men m pral chèche l, m pa vle videyo a dire twò long. Donk, m ta mete, ou menm si w gen debit card oubyen kat de kredi, n ap wè sa pou n mete dat ekspirasyon, nimewo ki dèyè do, non, prenon, nimewo telefòn, tout sa. Donk, m pral chwazi, m pral konekte sou PayPal. Donk, yo mande m pou m mete account mwen an, account PayPal mwen an. Donk, m ap klike sou suivant. Donk, m mete modpas lan. Nou wè, se trè senp, pa mentnan. Paske pa sa m vin regle kounya la. E la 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 la. La, yo di m, bon, vwala. Donk, yo chwazi pran l sou Mastercard mwen an, se an ewo li ye. Donk, y ap pran 469 ewo, ki ap ekivalan de 5 dola. So, m ap klike sou kontinye, kontinye, ou konprann, pou m kapab peye. E m ap montre nou lè minit lan vin jwenn mwen sou telefòn nan. Vwala, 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 vwala. M pran ti poz. La, rechaj mwen an deja fèt. Donk, kounya la, li rete pou m montre nou mesaj kote ke yo voye m resevwa kòb lan. Donk, nou va eskize m, se jis yon apèl. Donk, la, m pral montre nou kote m resevwa minit lan. Donk, la, PayPal get voye di m ke m achte, avis de réception, tout sa. Donk, la, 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 la. Bon, kòm nou kapab wè, konpoze 313, choisir vos plans internet, 3G, 4, recharge 468 goud, nou kapab konstate l ansanm avèk mwen, 468 goud. Donk, la PayPal voye di m ke m sot peye. Donk, nou wè kounya la kijan teknoloji ap avanse, tout bagay fèt sou entènèt. Se yon sèl bagay teknoloji a p ap ka, pou mwen, li p ap ka ranplase, se sèlman papye. Lò, donk, entènèt mwen yon ti jan lan, donk, kòm nou kapab konstate ansanm avè m, donk, m panse m ap kache enpe nan enfòmasyon sa yo, m p ap ka kite nou wè yo. Donk, la, yo voye di m ke m genyen top up bonus ban m, ban m, jan. Donk, la, top up ban mwen 1 gigabyte plis vitès rapid e 50 minit pou m rele Etazini, Kanada, tout sa. La kòm n ap gade l jodi a 26, donk samdi 26, la depi samdi 26 lan, un crédit de 468 gourdes a été ajouté à votre compte, tout sa. Donk pou m kapab montre nou ke website la, sit la pa fake, donk w ap moun nan ap resevwa minit la e menm.